kòmanse santi men kòmanse fè mal. Poze w la, m ap vini talè konsa. Pase. Salut. Sonje m ap mache, kòman m pa di la, pwoblèm. Mwen menm m sòti, m sòti, m prale bò Donit. Bò kiyès? Bò kot Donit. Oh, bon, la m prale, m pa nan sèm, sè, n ap fè wout la sèm. N ap fè wout la ansanm. M pa akonpanye w. Kòm epi w k ap mache. Piske mwen ti m pral avè w kanmenm. Pa kole pre m non. Poukisa? Waw, mwen fè yon monchè konsa, yon bèl timoun tankou w. M pa kole pre w. Pase. Mwen kay Donik la, m ap gade, m pa konn kay la, èske m jwenn yon moun nan wout la ki ka al kay Donik ansanm avè m? Ok. Wi, mesye. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Ou pa pi mal ou menm? Ok. Sa pa pi mal ou konnen nou la, n ap fè. W ap pati? Wi, m prale kay yon mesye k rele mesye Doni. E lakay li m prale osi, si m pa ka akonpanye w, m pral ansanm avè w. Mwen se akonpanye w ap akonpanye m ale. Tout bagay anfòm. Pase. Kèt, sa m ap fè la? Te m rive bò Donik la poutèt yo di m Donik rete yon bèl kote, bagay, misye s on malere l te ye, m pral wè si se vre. Bonswa ti pitit. Oh, bonswa. Kisa w fè menm? Ou reste? E kounya la kote w prale la? Donik la m prale, yo di m ke misye rete yon bèl kote, ou konnen e malere l te ye, m pral wè si se vre. Wi, m tande sa, depi avansyè. M tande depi avansyè gon patnè k ap viv sa wi. Wi, y ap di m sa, men mwen m toujou pa, poutèt misye yon malere l te bay, men m pral wè si se vre. Yo di misye ap byen pase lòt bò a wi. E sa yo di m, yo di l bèl anpil wi. Wi, byen pase wi. Men lè w prale? Wi, la m pral osi wi. M pral gade. Ok. M konprann bèl, ou konnen bagay yo pa fasil nan lavi, anvan w reyisi fò w aksepte soufri anvan ou sa rive. Donk, Christopher, wè nan lavi sa, gen anpil zanmi m ki di m dirèkteman pou m pa fè fanm konfyans. Oh, ou gen pou w pa fè konfyans, men se pa tout. Ebyen, mwen si e sèten nan vi pa m, ou se premye moun ki egziste pou mwen. Vrèman. La sèl choz, ou gen posiblite pou kwè nan tèt ou. Donk, pou kapab rive a nivo pou rive a. Se konsa. Tande, se pa jalou m twò jalou non. Men, pa bliye, lè w gen yon moun nan men w kèlkonk, se. swadizan li primòdyal pou ou, swadizan li p ap fè w kriye, li p ap fè w fè jalouzi, nòmalman p ap gen enkyetid. M pa konn si w la. Donk, se rezon sa ki pèmèt mwen rele w pou fè ti chita ansanm avè m, pou n ka diskite pèspektiv ke nou genyen, sa nou genyen pou demen. Sa vle di, tout sa w wè yo la, gade, se ti bagay yo ye. M pa konn si w la, se ti bagay yo ye, ou genyen pou w rekòlte plis, bebe. Ou ka fè yon ti bizou mwen? Ok, m panse pa gen pwoblèm finalman. Ou se sèl fanm inik pou mwen. Ou si e sèten. Donk, m panse pa gen pwoblèm. Chocami. Nou pale espanyòl tou. Nou pale tou. Mesye! Ayayay! Mesye, gade yon solèy cho non, mesye. M pral rele gèt la, mesye, pou m ta jwenn yon ti kat, paske m la pou kont mwen. Konpayèl la e konpayèl mwen li ye. M ta jwenn yon ti kat. M pral rele. Ban m fè yon rele, mwen. Kò a kòmanse rèd. Oh, vye kò a kòmanse pa bon. Moun ti balanse la, Seyè. Oh, m fatige. M pral dèyè gèt wi paske m santi kò a pa bon. Ayayay. Ta bon ti dlo. Kò a pa bon non. Kèt mesye, kote vèy la ye mesye? Gen lontan m pa wè misye menn. Kèt, a yon ti kat, m pa konn kote misye ye. Gen lontan m pa wè misye. E kò twò pa bon, m ta chache li, m pa konn ki kote m ap jwenn li. M pral dèyè konpayèl vèy la, m santi solèy la cho. Solèy la cho, pase konpayèl vèy! Konpayèl vèy! Konpayèl vèy! Oh, bon ou la! Bon m ap rele w, ou pa vle reponn mwen. Ah, monchè, ou gen malè mwen poutèt sa, monchè. Nèg fatige menn. Kòman ye menm, konpè m? Ah, kòman la? Wi, kòman pa bon menm? Wi, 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 wi. Ah, mwen, kòman la? Fè ti chita, fè ti balanse la, nou konn lè. Monchè, konpayèl vèy, m te pran yon so deja. Anben, lò kò a pa bon konsa, lè w balanse. M te pran yon so deja, monchè. M pa pale non, papa. Anben, m pral di yon chèz pou ou menn. Monchè, nou pral jwe yon ti kat, e poutèt sa m vin deyò la. E vre? Wi. Dat m pa pase men sou ou menn. Sou mwen? Ebyen, ale non. Wouy, kò m fatige men, kò m pa bon la. Monchè, kò pi bon pase mwen, pase pwoche sa, pwoche sa, pwoche la. Li pa lou ba? Non, non monchè. Ale monchè, bon m pi granmoun pase w. Men gwosè bagay sa w menn ou fè m pote. Non monchè, m pi. Kenbe kò Seyè. Kò w, kò w. Kenbe kò w. Si w fout mouri. Si w fout mouri. Mwen m pral bwè, m pral bwè te wi. M pral bwè te wi. Vye bagay lèd sa ba, vye bagay lèd. Monchè, ou pa m pa sou moun ou menm. Men sa son tab li ye, men sa pa tab, kouman m ka jwenn yon kat sou bagay sa? An nou jwe kat la. Chita. Anben pa gen pwoblèm. Pran gwòg. Pran gwòg. Mwen fatige la menm. Ha? Si w pa gen fanm frè m. Konpay gèt. Ou wè boutèy sa ou bwè la menm nan? Sa, sa jan w wè li la. Aswè a tann pa w. Gade bwa w genyen ap moute. M pa gen madanm non, anben ou touye m monchè. Ah monchè, ann jwe kat la. Ann jwe kat la. Eh oh. M konnen w koken wi. M konnen w koken, n ap jwenn, n ap jwenn. N ap jwenn. Koupe kat la. Koupe l. Li gentan gaye. Monchè, koupe l, koupe l gèt. Ann jwe kat la rapid monchè. Soti non. Ki kat ou ban m la menm? Soti monchè. Ou pa ban m kat. Gade gwo, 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 gwo 10 ou. Gwo 10 ou, kounye a w ap di w yo pa ba w 4. Men kisa w te vle ankò? Monchè, mwen 4 sa, monchè. Men ou gen gwo lide. Ou gen gwo lide. M koupe l. Ou koupe l, ou koupe l. Sa m pral wè kot gran frè m nan la, men ti pa malere ankò, ou konnen. M pot yon bagay pou li la, m pral lakay li a la, m pa konnen. Cheri m swaf dlo, ban m bwè ti dlo. Mwen bwè, mwen bwè. Cheri, tande, mwen di w sa deja, m pase anpil mizè pou m gen tout byen sa. M di w sa wi. Donk, ou wè zanmi m yo, e mwen gen 3 zanmi ki rele m nan telefòn, yo di y ap vin kote m. Ou tande? Y ap vin kote m, Donik, m mare yo. Ou si e sèten? Y ap vini? Bon, ou konn poukisa y ap vini? Kòm yo di, yo rele m nan telefòn, yo di mwen, yo di mwen gran nèg, y ap vin nan kote m soti. Mwen di, donk gen, p ap gen pwoblèm paske, ou wè lavi sa, se estrateji pou defini pou rive. Si w pa defini estrateji, ou p ap rive. Epi m di, mwen di Gad la mèsi pou sa l kòmanse fè mwen. E sa l ap kontinye ankò. Ok bizou. Ok. Gran frè, gran frè! Oh! Sa k ap fèt la, frè? Frè, kòman w ye? Kòman w ye, frè? Ou anfòm? Bonswa. Bonswa. Ou anfòm, menn? Kòman lavi a ye, menn? Monchè, m kontan wè w wi. Bon, ou pa janm rele m nan telefòn, ou di m ap kontan, frè. M ap vini, ou konnen m pa toujou a. Sa e madanm mwen? Oh, ou pa janm di m sa, frè. Madanm mwen. Oh. Leve salye w, frè. Bonswa, bèlsè. Kòman w ye? Anfòm, bèlsè. Ok. Ah, m pa rayi chwa a pou ou non, frè. Non, ebyen pa gen pwoblèm. Gade, e frè m ou ye, m konnen ou pa ka fè move chwa. Ou konnen pa gen. Ebyen, chita non. Mwen chita. Ah, men sa m te pot pou ou la, frè. M konnen nan de gran nèg vre. Fò m kè m pa ka di yo, frè m ou ye. Non, non, tande, tande, tande. Ah, bon, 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 lachit. E pa frè m ou ye? E pa frè m ou ye? Gade, tande, tande. Sa ou gen se dwa li nan mache. Ah wi. Ok frè. Gade, ou wè gran nèg, ou wè istwa tout byen sa yo. Sa frè w ban mwen, mwen kòmanse ok? M panse pa gen pwoblèm. Ou mèt chita frè. Cheri, sa se frè m kote m ye. Ok? Gade, mete l nan yon pozisyon pou mwen, pou m kapab konprann. M pa konn kisa. M pap mande w. Yon sipriz li ye. Frè, m ap di w yon bagay. Ou wè nan lavi, pa janm di w ap mouri pòv. Non, lavi pa janm di sa. Bondye pa janm di sa. Poukisa? Ou wè estrateji mwen defini pou m rive? M defini anpil estrateji pou m rive. Tande. Ou wè lè m te di w konsa, pa kraze kò w, gen yon lamàn k ap tonbe. Ou te di m sa. Gade frè, gade, vin gade, gade wè bèl bagay sa yo. Sa m wè, m wè yon bèl machin, bèl machin. Ou konprann? Tout se pou frè w. M konprann, bèl bagay, bèl bagay. Sa vle di pa dekouraje nan lavi. Ann chita, ann chita. Ok frè. Oh, kot bèlsè m, gade l pati non. Oh non, ou konnen, li al mete choz lan anndan. Non, fò l ta vini pou nou pale. Oh frè. Bèlsè m ye. Bèlsè! Vin nan, vin nan bèlsè. Gade, donk. Vin chita bò frè w, vin chita bò frè w, frè w mwen ye. Ok. Ok, se kounya, donk, se yon fanmi. Vin chita non, vin chita. Se gran frè m li ye. M ta renmen pou ta jere frè m nan byen, mwen te gran frè m li ye. M ap fè sa, m ap fè sa. M pa renmen pou fè l panse anpil, ap fè l fè jalou, m pa renmen sa. Frè, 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 m gentan esplike l tout sa. Ah, ok. M gentan esplike l tout sa. Donk, li di m tou, li p ap fè m fè jalou. Non, m pa ta renmen fè w jalou menm. Ok. La, ou menm la, ou gen tout sa w nan men w, ou bezwen yon dlo. dlo a ou jwenn li la, ou al nan bote dlo, sètadi, Tout bagay yo, tout bagay nan men. Tout bagay nan men. Alèz, m alèz. Ok. M ta swete pou nou fè bon vi. Wi. Kèt mesye, tann mwen la m pral m wè de granmoun la, m pral gade si m pral mande pou Donik, pou m konnen si e la Donik rete. Nou pa gen pwoblèm, ou mèt ale nou ale nou. Ok. Ay, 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 ay. Ah, bon work, man. Ah, monchè, ou konnen. Monchè, m gen kèk tan, man. M pa bwè. M pa bwè. Piga w sou, piga w sou. Sa, ah, monchè. Wi. Dlo a tou pa bon. Ou menm, si m vle. Si m vle ou konsa, ou menm. Si m vle. Gade lè w. Gade lè w. Rapid, manje kat la rapid. M pran kat pa m. Bonswa lepè. Lepè? Gade, gade, gade yon ti demwazèl. Vin pale w, vin pale w. Vin pale w. Lepè, s on bagay mwen vin mande w. Vini m pale w madmwazèl. A bon, w ap rele m lepè non. Wi, paske mwen sanble a lepè. Se lepè k ap netwaye ti demwazèl yo kounya wi. Ah non. Lepè ka netwaye ti demwazèl yo, men se pa mwen menm. Antouka, ban m di w, m p ap pale anpil non. Ou ka montre m kote Donik rete, silvouplè? Non, m ap ba w kote Donik. Kiyès? Donik. Donik? Wi. Ti demwazèl, ou konnen Donik se bofi m ye wi. Ah, e bofi w? Monchè, e bofi m ye e pitit mwen t avè l. Ah! Wi. Se sa m ap w di sa non. Non, m p ap di l sa. W ap pase la. W ap pase la, w ap pase nan ti kat. Machin sa e pou li ye wi. Ah, e pou li? Li gentan achte yon machin? Wi. E w ap pase la, w ap pase la, epi w ap travèse sou bò a, w ap jwenn li bò a. Tande? Ah, epi ok. Ok. Ok, lepè. Ok. Antouka, w byen fè m, mwen met kò l. Antoulèka, piga w rele m lepè non. Non, m p ap rele m. Yo wè la, bagay sa wè nan. Sa, depi m monte w. E sa fè medam yo ponpe a? Depi m monte w, pitit mwen gade w, ni ti bredjenn yo p ap vin. Ou p ap wè. Epi ok. E sèl lepè sèlman w prale. Mwen met kò l. Ah, monchè. Ey, ban m di nou. E la wi, bòpè Donik, bòpè Donik di m Donik rete anlè a. Mezanmi, mesye dam, yo di machin nan pou Donik wi. Kisa? A men ann rive, ann rive lakay li a. Ebyen ok. Frè. Gade, frè, m gentan konnen nan lavi kòman sa ye. Ou menm tou. Estrateji n ap defini se pou tout fanmi an gen lajan. Ok frè. Se pou tout fanmi an gen lajan. Cheri, mezanmi. Non, m te di w gen zanmi ap vini. Mezanmi. Bonswa. Bonswa. Oh, li patnè m yo. Gade, kòmanse chita. E konsa nou ba m sipriz lan? Chita. Wow. Frè, mezanmi. Ki moun ki pa jwenn chèz? Vin chita. Men sa. Oh! E konsa nou ban m sipriz la la? Wi, konsa nou ba ou. Konsa. Men nou, ban mwen, se 3 moun ki te di m y ap vini. Nou te gen yon plan pou mwen kanmenm. Gras Bondye, m santi m ere, malgre nou ban m sipriz. M santi m ere, ere, mwen ansanm avèk nou. E nou rann mwen resipwosite, nou vin lakay mwen. E m ap pwofite di nou yon grenn bagay. Ou wè lavi sa, se yon lavi ki frajil. Ou tande frajil? M pa ka pale ankò. Jounen jodi an, m pa kwè se mwen menm ki te kapab la, nan bilding sa yo, ou wè sa m vle di w la? Gras Bondye, Bondye fè m gras. Donik ere. E konsa tou, m ap swete pou chak nan nou la a, gen aktivite sa yo nan men nou. Men, mwen pa bliye mizè mwen te pase, m pa bliye mizè mwen te pase ansanm avèk nou. M pa konn si n avè m. Wi, n avè w, n avè w. Nou avè m. Donk, se madanm mwen. Cheri, w ap salye moun yo, paske yo konnen, sa se tout moun sa yo zanmi m yo ye. Men byen avan tou, ou pa pito m ta fè yon ti kafe pou yo? M pa konnen si l ap poze Non, pa enkyete w, pa enkyete w, pa enkyete w. Nou menm ki fè moun sa? Non, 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 non. Se ou menm nou te anvi wè ase. Depi nou wè w ase. Bon, mwen menm pa gen pwoblèm, ban m antre nan kolòn, epi mwen chita. M panse pa gen pwoblèm. Cheri, pa di m kite w pou kont ou non. Non, kite m pou kont mwen. Kite m pou kont mwen. Ok, bebe, ok. M ka chita kote w? Fò w pa gade. Lavi. Lavi. Ok. M ap di nou sa. Nou ban m sipriz. Nou ban m sipriz. Men, jodi a mwen di nou, mwen ere. Se estrateji m ap defini pou nou tou. Demen si Dye vle, pou n ka tankou nou. Paske, m t ap pale avèk madanm mwen talè a. Mwen di madanm mwen, se pa ti estrateji m defini pou l pa fè m fè jalouzi. Ou konn se jalouzi ki kraze relasyon. Cheri, m pa di w sa. Kisa m te di w? Ok, ok. Zanmi m yo gade yo. M wè sa wi. So, hein. Hey, eskize m wi. Ok. Ok, ok. Yolanda. Oh, twa moun sa yo te byen. Yo byen anpil. Yo alèz anpil menm. Aprè dam yo leve pa envite m gou mesi. Hey, Julissa, ban m di w. Èske manzè ka gen nèg sa, on nèg ki fin rich, ki gen kòb konsa, gade li gen 2 machin, èske w panse n ap kite l nan men n? Kite. Bon, ou wè tout m chita la ansanm avè yo nan pil la, ou wè kòman m rete ap gade l? Ou wè Gade, fò t avè m 100 pousan, e ou menm menm, Yolanda? Men ou kwè ki fanm ki kanpe devan w lan la? Men ou wè, m pa ta plim je m gen pou m rache, fò m gen. Gade, wè se mwen k ap pran. Epi gade, nan fè la jalou nou, n ap pran pou nou, de manzè pa ka genyen, manzè pa ka gen nèg sa. Nèg li a byen monte epi n ap voye rès la ale. N ap voye rès la ba li. Gade, gade wè, li gen pou l di konsa, cheri sa k ap pase konsa epi tou lòt fanm deyò k ap ba l bon lanmou. Ou mèt kite, wè pi byen, n ap rache l lage atè. Ou pè lè m ap antre, ou pè lè m ap antre a, kijan m kenbe valiz mwen. Depi lè m kenbe valiz mwen konsa fò l ta gentan wè se pran m ap vin pran nan men l. Ann ale, ann ale, nou prale tou kale, tou friche. Je m bon pou sa pou yo. Non, e pa tripotay sa l fè. Non, e pa tripotay, frè. Bon, ou konnen kòman medam yo ye. Fò yo al fè ti dyaloge yo. Fò yo pale. Yo fè gen pale. Zanmi m yo, e kòm fòk mwen fè nou familyarize avèk papa m, ou bezwen wè papa w tou? Wi, wi. Sipriz. Ok. E frè, al rele manman fèy avèk gèt. Rele fèy pou mwen silvouplè frè. Fè sa mwen frè. Konpayèl, m wè bèl pitit k ap vin ka pitit gason m nan la. Ou konnen jènjan yo ye frè m. Ti zwazo wi. Ou konnen jen. Se frè m gen lajan vre tout bon mesye. Nan yon gwo kay li mesye ki voye m kote w papa. pral la, man, vin dèyè papa. Men sa w gen pou mwen. Oh, pitit gason m, kòman w ye? Kòman w ye, pitit gason m? Ok, ki bouyon vann pou mwen bò sit la? Ah, sa, pitit gason m nan te voye m kote w la, pou m vin dèyè w la pou al kote l la la, wi. E vre? Wi. E bon, m panse pa ka mache nou konnen m depi maten m fatige anpil. M ap ba ou men, m ap ba ou men, tonton. Anben, anben, nou tete papa. Sa pa, ann ale, ann ale non. Ann ale, m ap ba ou men. Nèg fatige anpil. Ou menm menm la, kenbe kò w tou wi menm. Mwen pa vle. Travay rèd. Mwen, mwen, ou te konn wè m konsa. Depi m pran fanm. M pa nan jwe non. Ay, pitit gason m ki voye dèyè m la. Anben, m pa renmen moun kenbe m. Paske mwen, m ka mache pou kont mwen. Pa gen pwoblèm, ann ale. Oh, oh. Ouff. Pitit, m pa ka rete non, m pral paske m pa kontan m wè yon bagay la, m pa kontan. Oh, sa k pase w menm? Sa w genyen? Poukisa? Sa w genyen? Ou vin ansanm avè n, w ap tann nou pou n al ansanm. Oh, tande, tande, tande. E pa mwen menm ou te vin wè? Wi, m te vin wè w, se vre, konnen gon bagay ki fè ke m pa kontan. Gen yon bagay nan santiman w? Ou konnen n a gentan pale. Bon, ou konnen. Donk, gen kèk bagay ki ka rete an sekrè, selon mwen menm. Ou pa konprann sa m vle di w la, cheri. Donk, mari w boujwa nèt, cheri. Konprann? Kòman nou ye menm? Kòman nou ye menm? Ou menm menm nan. Ou pa menm ka kenbe kò w ditou ou menm. Moun mesye. Oh! M te di nou papa m ap vin wè mwen. Ou konnen. Papa vini, vini. Oh, pitit gason. Sa e, e zanmi m yo te vin wè mwen. Cheri, m gentan salye papa m, m al salye papa w. M pral fè sa. Ou genlè pa t ap salye papa w non. Papa, ou genlè t ap jwe ti kat, m konnen nou renmen jwe kat. Timoun yo byen sòt wi. Timoun yo byen sòt wi. Wi, mwen montre nou fanmi an wi. Sa se papa m. Tanpri pitit gason. Jere byen pou mwen. Bon, ou konnen. Ou konnen. Paske. Ou konnen, ou menm tou. Papa. Mwen. Papa. Gon kalite bagay y ap fè la. Kòman sa rele? Sa? Papa pa gen madanm. Piga w wè. Papa, tande, m sere sa. Non. Non, m sere l, m sere l. E granmoun li ye, li ka bwè. E granmoun li ye. Wè, gade, zanmi m yo. Ou wè bagay sa? Se moun ki genyen madanm ki bwè yo. Papa, tande. Ban m di w sa e sa ki rele moute pa desann nan wi. Moute pa desann. Wè, wè. Bon, papa, poukisa w oblije itilize yon bagay konsa? Non, sa vle di. W ap janm konnen si l gen madanm nan. Pitit gason mwen, m ap pale avè w byen. Wi. Ti boutèy sa, sa l fè pou mwen? Monchè pitit gason mwen, e mwen ki ba l. Konsa papa. Sa rele w kraze kabann. Kraze kabann. Papa. Tande, kraze kabann. Mwen pa kapab al li, li pa ka viv san li non baz. Granmoun nan pa ka viv san li. Cheri m ba l, cheri m ba l. Paske pitit gason mwen, gon kalite ti bredjenn, on ti kalite ti zwazo nan bra yo, y ap fè sin sou mwen. Fò mwen jere zafè m. Fò ba li. Papa, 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 papa. Tande. Ban m gade, ban m gade. Tande pitit gason. Ban m gade, papa. Men se sèlman m pral touye pitit fi m nan. Hey. Ban m goute, ban m goute. Ban m goute. Men, m pa swete bwè l. E pou li li ye. Pou mouri la. Men, Li bwè tout. Pitit gason mwen, konnen. Konnen. Ou kwè papa w di konsa. Tande byen. Tande, tande papa. Ou di piga m touye l ak kisa? Non, sa vle di, kreyòl pale. Kreyòl pa pale. Ou konprann? Men se sa sèlman pitit gason mwen. Gade. Mwen granmoun sa, li mouri m ba l ti gout. Mwen gen plizyè ti zwazo la. Papa. Pitit gason mwen. Piga w bwè non. Non, m pa bwè sa yo. Ok. Mèsi. Men. Antouka, mwen mèsi anpil pou vizit nou fè patisipasyon m pa konnen si n a korije m si l pa bon n a mete ti rès la pou mwen antouka m kontan wè anpil m wè w byen gwo ou byen fre antouka m wè madanm ou byen bèl tou wi. Madanm mwen byen bèl, madanm mwen byen bèl. Ay Bondye t ban mwen cheri. Ok. M kontan pou vizit lan. Piga m fè jalou non. Madanm ou pa gade? Non, madanm mwen, non, madanm mwen pa fè jalou pou bezwen dezyèm nan. Non, mwen l fè ti gade paske m panse fòk ban m bon ti. Ok, cheri, ok. Ebyen, ok. Ebyen. On lòt fwa. Ok, ok. Oh, pè, m ale wi. M ale wi, pè. M ale wi, le pè. Big boy, big boy. Frè, tande, ou konnen, fò ta rete la, frè. Frè, chita, frè, chita. Paske, ou poze la, donk ou konnen, ou gen yon avi pou ba ou. Pitit gason mwen pase, mwen m gon bòl pou m di wi. Vini, vini. Gade, wè, cheri, mwen kontan mwen ansanm avèk ou, ansanm avèk papa w, papa m tou. Wè pè, wè mesye sa yo, aktyèlman la, mesye yo pa gen madanm. Mwen vle yo mesye yo, paske yo se papa m, m te gen dwa di e pè mwen yo se menm jan. Ou tande sa m di w la cheri? Donk, fòk nou fè manje nòmal voye bay papa m yo. Paske ou konnen, trè byento, nou pral gen moun k ap travay nan kay lan. Ou konprann sa m vle di w lan? Pou ke yo kapab manje pou van pa anpare yo. Paske, w wè bagay sa, si y ap bwè bagay sa chak jou, yo pa gen madanm, sa ka rann yo al lopital souvan. Ou konprann sa m vle di w lan? Non, pitit gason mwen, m manje. Ou manje? Wi, ah! Nou fin manje. Ah! Men pitit gason mwen, m gon pawòl pou m di w. Wi. Paske m jere w pitit fi m nan. Men gon pwoblèm ladann, m wè gon ti zwazo la, tanpri pitit gason. Nan medam yo, nan medam yo ki vin la? Wi, sa gen ti bagay, ti bagay, bagay la, tanpri pitit gason mwen. Ou gon je pou yo? Jere m li. Tande. Gade, pase pou gade jere m li. Si w bezwen yon moun pou travay, Fè l travay. Di l vin travay la. M ap vini. M ap vini. Apa w al ap sa? Oh, se.